Ou wè lentèlijans, lentèlijans avèk linite. Jodi a, ann fon ti pale de yo. Menm lè nou pa prale fò non, n a prale brèf. Ou konnen, lentèlijans lan, ou konn poukisa m pral pale avè w? Fon souke kò w. Souke kò w nan disiplin ak detèminasyon, souke kò w pou w wè si w a soti ak tout diyite w. Naje, men soti ak diyite w. Se sa. Bon, nou pale de lentèlijans. Nòmalman, gen de lè, lè w di lentèlijans, lè w di yon moun entèlijan, yo di se vòlò, moun nan vòlò. Non, se pa vre. Se pa siyifikasyon lentèlijans sa. Alò, gon jan tou, wi, si w soti, lè w soti, diyite w pa di w anyen, yo gen dwa di sa. Men si w soti ak tout diyite w, yo pa ka trete w vòlò paske w entèlijan. An nou pran koulèv. Kòman koulèv fè pran yon grenn ze? Lentèlijans. Koulèv pa t ka kase yon grenn ze san latè pa t pran twa ka ladan. Enben, sa koulèv fè? I vale ze a tou antye. Vale, i vale ze a tou antye. Kounye a, i monte nan pye bwa. I pase nan tout règ a bwa, i pase nan branch yo, epi ze a kase nan vant li, epi i rann kal la, konsa i benefisye ze a. Sa se lentèlijans. Traka pou poul, men lentèlijans. Ok. Si n ap pran linite, linite a se viv ansanm. Ok? Kote ke nou pran, an nou pran rat, an nou pran rat, ok. Lè w pran rat, èske rat li sèl li te ka pote yon grenn ze? Kòman li te fè pote li? Enben, ou konn sa li fè? Li pran kòlonn rat parèy li, l ay nan ni ze a, yonn kouche anwo do, lòt yo woule ze a, mete anwo vant li, epi li pran kat pye li soutni ze a, yon lòt kenbe li nan lake, l ap trennen li, dwa li mèt deplimen, zanfè. Lè yo rive, yo fè sesi nan grenn ze a, yo bwè ansanm. Si yo goumen, sa k ap pase? Grenn ze a ap kraze, latè ap bwè tout. Ha! Se sa k fè yo di w lentèlijans. Men, bat pou ou pa pase an gagòt. Ok. Sourit. Èske sourit ka kenbe yon boutèy nan men l pou li ba w siwo? Li pa kapab. Li manje bouchon an, li manje bouchon an, si se bòk mayi sitou, oubyen lèz. Epi apre sa, li rantre lake l nan siwo a, l souse l. Rantre lake l nan siwo a, l souse l. Konsa, l ap desann boutèy siwo a. Lentèlijans. Lentèlijans. Li chache yon fason pou li viv. Se sa k fè m di w, ou menm, souke kò w. Men bat pou w soti ak diyite w. Soti ak diyite w. Tande? Pou w pa kite okenn gou amè nan bouch fanmi w. Tande? Pou w pa kite okenn tit dezonè pou pitit pitit ou de jenerasyon an jenerasyon. Gran bay piti konsèy, piti bay gran konsèy. Se sa k fè gen anpil peyizan, yo pa li nan gwo liv, men liv lavi a, yo obsève l chak jou. Yo obsève lanati. Yo tèlman byen obsève l, li vin devni yon lekòl pou yo. Epi konsa, yo regle tout zafè yo. Antouka, gran bay piti konsèy, piti bay gran konsèy, enben nou te fè yon pale de lentèlijans ak linite. Sonje sove diyite w, wi, nan tout sa w ap fè.